M ap ba l konsèy. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. So, m ap fè sa. M ap, ok, m ka fè sa byen. So, m ap fè sanblan kòmsi m gen yon katab, bagay sa yo nan men m epitou gen enfòmasyon ekri ladan l, tou sa. M ap monte yon live sou Facebook. Sou Facebook, m ap monte yon live pou sa. M ap monte yon live sou TikTok tou. M ap monte live ni sou TikTok, ni sou Facebook, epitou m ap eseye fè kòmsi m gen enfòmasyon ekri bagay sa yo. Kwochi vwa w, ou pa ka chante, si m te gen za w, sa va fè swe so m folie, sa k gen la? Ah! Se sa. Ou konprann epitou m ap gen lòt. Si Dibango manke wouj, si Dibango manke wouj, Dibango manke gen cheve siwo, nou mele wi. Bon dayè kounye a m wè l mete yon pèmanant nan tèt. Si Dibango manke wouj mezanmi, nou pran nan cho wi. Ah! Papa lanati. Kreyòl ou pa wap kwochi vwa w, ou pa ka chante, si m te gen za w, sa va fè swe so m folie, sa k gen la? Ah! Se sa. Ou konprann epitou m ap gen lòt. Si Dibango manke wouj, si Dibango manke wouj, Dibango manke gen cheve siwo, nou mele wi. Bon dayè kounye a m wè l mete yon pèmanant nan tèt. Si Dibango manke wouj mezanmi, nou pran nan cho wi. Ah! Papa lanati. Kreyòl wa. Se yon afè limyè pou m fè TikTok. You know, m pa jwenn limyè isit la Mirebalais, li vrèman difisil. Lè l ap sòti, li mete kach ne, li mete linèt epi l mare tèt li. Ou te nan tout kisa Dibango te met tèt li an Ayiti? M oblije kite l, m pa konn jis kilè m pral jwenn limyè sa la paske pou yon moun achte yon limyè isit se kòmand lan pou fè. M kòmande yon afè de 15 jou konsa like map chache yon moun. Tande kote m ba l konsèy, li te rele Ralph le singer, Ralph the singer kòman l te rele. Mwen di l konsa, kòm li chante Dibango a, m wè Dibango ap mache, mete Dibango a pito, tande. Tande. Ou konn yon bagay, banm esplike w, ou gen dwa mete Ralph the singer a dezyèm non w, men ou konnen se Bizango Bizanga a kap fè hit. Bizango Bizanga. Donk anlè nan tèt paj la mete Bizango Bizanga. Jan wè w konn fè chan an. Like se li menm tout moun yo kenbe. Se li menm ki pou fè hit ou. Ok. Menm Tony Mix genlè sezi. Wi Tony Mix sezi, Tony Mix sezi. Tony Mix ba li a, l ale. Tony Mix te ka fè mizik dibango dibanga. Paske Tony Mix pa yon moun ki rasis ke sa. Tony Mix ta ba l pase wi. Menm pou vizibilite, li rejte Tony Mix. Mwen m panse, m panse, m panse, m panse e timoun, m panse e timoun ki fè. Apresyasyon ak lanmou Tony Mix ba li. Yeah, sa, sa vrèman, ou konn ki pwoblèm mwen genyen? M pa renmen lè moun yo ap joure Dibango a epi pou yo bezwen konn si l ayisyen. Misye fè yon bagay, nou pa renmen sa antanke ayisyen, poukisa nou follow misye? Sa l fè a, moun yo pa renmen li, you just, depi nou kite, nou sòti nan follower yo, misye ap kapab wè nou ba l yon kou. Men, ou ka konprann, lè yo te bloke paj misye a a 130 mil moun follower. Ou konnen lè misye ale nan bagay Tony Mix lan, li t ap chante, yo te ba l mikwo a. Misye chante, si m te konnen li ta pral fè m mal konsa, li ta fè respè l. Jodi an la, si yon moun al sou paj Dibengo an, gade pou wè l gentan pase a 200 konbyen mil moun. Kounye a w pral. Bon, mwen menm, mwen menm lè yo bloke paj la, m te joure pou li, m te pale, m te di, vous êtes méchant menm konsa, sesi sela, se lòlbò, bagay. Je vais vous dire une chose, ou konnen, tout patati patata la pa t ap regade menm. Dayè nou wè m pa janm mele de bagay konsa. Men, m pa konnen men, j'ai horreur, mwen gen horreur de moun ipokrit. Kòmsi, like, c'est un peu vexant ke ou wè on timoun konsa parèt konprann ke mwen menm li ka blaze mwen. Sa peut énerver n'importe qui. M pa vle moun kòmsi bezwen sipò m ou bezwen èd mwen, epi jan ou kòmanse jwenn li nan men m, epi jan kòmsi w ap fè yon sòt de ou pa resevwa sipò okenn moun. Jan ou imilyan. Jan se kòmsi m ta di w konsa, mwen rive yon kote nan yon entèvyou Hollywood oubyen nan nenpòt pwogram etranje, epi m di je n'ai jamais reçu aucun support des Haïtiens. Epi m di Ayisyen yo pa janm fè anyen mwen nan lavi m. Oh wi, wi. C'est quoi? Li vle e mwen k pou mache dèyè l. C'est quoi? Sa vle di, Tout efò m fè, tout pèsonalite pa mwen menm pou m ta redui m a nivo de Dibango. Epi w pral depanse ankò. Avèk de anpe vye wòb de pakoti, anpe vye wòb de pakoti, avèk anpe kolye, avèk fil laylòn ki ale ki pran poud magi, poud roukou, poud magi wouj, magi pat, mete nan fwon li, mare tèt avèk de vye mouchwa pakoti, mouchwa bon mache, epi mwen menm, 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 mwen, etan ke Uncle Kenji, ma pèsonalite, se mwen k pou te swiv malpwòpte. Ala de chawony, mesye, ala de malpwòpte. Li vle mwen, li vle mwen pou mache, li vle mwen pou mache dèyè, li vle mwen pou mache dèyè, li vle mwen pou mache, li vle mwen pou mache dèyè l.